Bonswa tout moun, sa pral depan a kilè nou pral gade videyo sa. E avan tou map di nou byenveni sur chanèl Haitian Pater Love. Jodi a m vin avèk yon ti videyo pou nou, kote m pral di nou men 3 fason nou kapab ekonomize entènèt nou. Swiv videyo a jiska lafen, n ap wè 3 fason nou kapab ekonomize entènèt nou. Pa egzanp, ou ka fè yon megabay pou 3 jou, men fason ke ou itilize entènèt la, dèfwa li ba w 2 jou, oubyen li ba w 1 jou edmi. Lè sa w di, oh sa k ap pase la? Apa entènèt mwen fin rapid, men poutan se paske ou pa konn kòman pou itilize entènèt la ki fè l fin byen rapid konsa. Ebyen videyo sa se de sa l pral pale. Nòmalman, pou nou kòmanse, pa bliye abòne, share, like pou plis videyo. E ou ka jis kite yon kòmantè. Si gon bagay ou pa renmen, n ap jis aranje sa, ok, nan videyo, pwochèn videyo nou pral fè a. Ok, nou pral sou galri telefòn nan, byen rapid, ann al avè m sou galri telefòn nan. Ok, jan ke mwen te di l la, 3 fason pou ekonomize entènèt nou. Premyèman, nou prale nan YouTube. N ap klike sur YouTube. Ok. La mwen klike sur YouTube. N ap voye zye nou anlè a. Adwat anlè a. N ap voye zye nou adwat anlè a. Kote gen yon ti boul, yon ti won. Nan ti won sa, nou ka mete foto nou nan ti won sa. M ap klike sou ti won an. Imedyatman m fin klike sou ti won an, m ap voye zye m anba telefòn nan, anba a, yon kote ki make paramèt. Paramèt. M ap klike menm sou paramèt. Answit, lè m fin fè paramèt, lè paj la fin vin ouvri, li pral ban m yon kote ki make paramètres généraux. M ap klike menm sou paramètres généraux. Ok, imedyatman m fin klike menm sou paramètres généraux, m ap voye je anlè a, gon kote ki make me rappeler de faire une pause. Gon dezyèm kote ki make apparence. Gon twazyèm kote ki make limiter données mobiles. Lire en streaming les vidéos HD via Wi-Fi uniquement. Lè m rive sou sa, ki ekri limiter données mobiles, m ap klike sou li, m ap voye l an ble. Lòske m fin voye l an ble, limiter données mobiles la, lòske ti boul la pa koche, li boule anpil, anpil, anpil entènèt. Videyo HD a, li boule anpil. Lòske telefòn nan li sou HD, li pèmèt ou boule anpil megabay. Anpil megabay pase byen rapid. Epi, imedyatman ou retire videyo a sou HD, fason ou te konn ap boule megabay avan, ou di mwens m kapab di entènèt, fason ou te konn ap boule entènèt avan, kounye a l ap vin plizoumwen. Sa vle di w ap vin boule mwens entènèt, men pa pou otan, kòmsi entènèt ou p ap ba w pwoblèm, kòmsi l ap ba w reta lè w ap lanse entènèt ou, oubyen l ap kole. Pa sa ditou. Lòske telefòn nan sou videyo HD, li pèmèt ou boule anpil entènèt. Sa w fè, w ap kwoche ti ba, w ap voye ti ba a vin ble pou ou ka boule mwens entènèt. Nou pral pati pou dezyèm fason an. Dezyèm fason an ki se Facebook. M ap tounen, m pral nan Facebook. Ok. M tounen back sur ekran telefòn nan, m ap klike menm sou Facebook, ki se dezyèm fason an pou ekonomize entènèt ou. Ok. Imedyatman m fin klike menm sou Facebook. Vwala. Videyo a li. Imedyatman m fin klike menm sou Facebook, n ap wè videyo a li otomatik. Sa vle di li li pou kont li. San ke ou pa bezwen play li, n ap wè videyo a li. Ebyen, toutan videyo a ap li, se megabay k ap boule. Sa vle di, ou imajine w, si w t ap chache yon bagay, si w li 5 videyo, oubyen w li 15 videyo, oubyen w li 10 videyo, sa pa depan kote bagay la ye w ap chache l la. Pa egzanp, Ebyen, tout tan sa, se megabay k ap boule. Ok, ou ka imajine. Videyo a li pou kont li, san m pa play li. Vwala. M ap chache yon lòt videyo ankò. N ap wè l ap li pou kont li. Vwala. Wè, tout videyo nou wè li li pou kont li. Ebyen, dezyèm fason sa, li pral pèmèt ke mwen stop videyo a. Menm lè m ap pase ekran telefòn nan, si m pa vle li l, l p ap li l. E lòske ou pa li l, lòske telefòn nan pa li l pou kont li, w ap ekonomize entènèt ou plis ke posib. Telefòn nan li tout live yo. Oubyen. Vwala. Li li tout bagay pou kont li. Ebyen, ok. N ap klike. N ap voye zye n anlè a, n ap wè 3 ti ba. Adwat, m ap klike sou 3 ti ba, 3 ti trè a. Ok? M pral chache paramètres et vie privée. M ap klike menm sou paramètres et vie privée. On fwa. Paj la vin ouvri, m ap chache gon kote anba a ki make économiseur des données. Excusez-moi, économiseur de données. M ap klike menm sou économiseur de données. Ok. Paj la vin ouvri. Si nou voye je nou ankò, n ap wè économiseur de données, gon kote ki ba ki gon ti boul gri. M ap klike menm sou li, m ap ouvri l. Imedyatman m fin ouvri l, entènèt la, videyo yo, videyo sou Facebook la, li p ap li si m pa vle. Men jis avan tou, mwen sou wifi, mwen pral dekonekte wifi a. Men yn fwa li sou wifi, l ap li l pou kont li. M ap dekonekte wifi a, epi m ap kite l sou entènèt nòmal mwen, epi n ap wè videyo yo pa li pou kont li. Videyo p ap li otomatik. Ekskize m, m ap desann ekran, m pral dekonekte wifi m, m pral mete l sou entènèt nòmal. Ok, mwen dekonekte wifi a. La, mwen dekonekte wifi a. M ap tounen, m pral sou Facebook pou n al verifye èske videyo yo ap li pou kont li. Imedyatman mwen fin kwoche sou économiseur de données, m ap tounen sou YouTube, m ap tounen sou Facebook pou m al gade èske videyo yo ap li otomatik oubyen si yo p ap li otomatik. E si l li otomatik, se ke li pa bon. Paske se paske mwen retire l sou otomatik, sa ap vin pèmèt ke w ap ekonomize entènèt ou pi byen. Sa vle di, si l te konn fè w 3 jou, l ap fè w, li p ap fè w. Si l te konn fè w 4 jou oparavan, pandan ou te fè l pou 5 jou, enben l ap toujou ba w 5 jou la. Paske lè sa a, ou itilize entènèt ou a pi byen. Ok? M pral tounen sou Facebook. Si toutfwa videyo a li otomatik, konnen li pa bon. Nou pral verifye avè m. M ap tounen. Vwala, si n ap gade la, n ap wè videyo a pa li otomatik. N ap swiv avè m, videyo a p ap li otomatik. Men lòske m bezwen videyo a li, m ap jis play li, m ap klike sou won an, m ap play li. 1000 dola, misye 200 dola sèlman l voye. Konprann? E n ap salye misye. Vwala, nou wè videyo a li. Se ke se mwen ki play li ki fè videyo a li. Si m pa t play li, li pa t ap li. Nenpòt videyo, vwala. E oparavan, videyo a te li otomatik. E lòske videyo a li otomatik, tout se megabay k ap boule. Kounye a, si m bezwen videyo a li, m ap jis play videyo a. Mesye, e Snow Gang Music, Rele pwomosyon. Ok. N ap tounen. Kounye a nou prale twazyèm kote a. N ap tounen sou ekran telefòn nan. Ok. Imedyatman m tounen sou ekran telefòn nan, kounye a, m pral nan paramèt telefòn nan. M klike sou paramèt telefòn nan. M pral chache réseau de données mobile. M ap klike sou réseau de données mobile. M ap voye je m anba nèt. Gon kote ki make consommation de données. M ap klike menm sou consommation de données. Vwala. L ap vin ban m sa. Nou pral chache Google Play Store. Google Play Store, ok. M pa vini la. M ap klike sou plis. M ap klike sou plis. Ok. Sa se Google Play Store. Vwala. Sèvis Google Play Store. Vwala. Sa te deja aktive. Mwen dezaktive l. Paske m te deja fè l deja. Mwen dezaktive l pou m montre nou kòman l ye. Premye kote a make données mobiles. Li deja koche. Données mobiles, consommation autorisée. Dezyèm espas la make données en arrière-plan. M ap klike menm sou li. Sa vle di Play Store, lòske n ap itilize Play Store, menm lè nou pa al fè rechèch sou li oubyen nou pa klike sou li pou n al dèyè yon aplikasyon, li pran megabay. M ap voye l dèyè plan, données en arrière-plan. M ap klike. Imedyatman m fin klike sou li, sa vle di tout fwa m pa ouvri Play Store a, li p ap boule megabay. Paske menm lè ou pa sou Play Store, depi Play Store sou telefòn nan, ou bezwen yon aplikasyon, l ap boule megabay otomatik. Men lòske m voye l an aryè plan, tout tan m pa klike menm sou li m al dèyè yon aplikasyon, li p ap boule megabay. Ok? Mèsi bokou. Se avèk ti videyo sa m te vin pou nou. M panse n ap enjoy li e nou pral aplike sa m di a. Epi lè sa, n a ban m rezilta nan yon kòmantè. N ap di, a, m te konn boule plis entènèt oparavan wi, men kounye a, m vin boule mwens entènèt e li ban m plis tan. Mèsi bokou. Ou menm ki te pran ti tan w pou te gad ti videyo sa jiska lafen. Mèsi bokou. Tchaw tchaw. N a wè ankò nan yon lòt videyo. Tchaw tchaw.